Hello, hello guys, sa k ap fèt? Berrio le Prince nan kay la. Sa fè lontan nou pa wè, nou pa tande. Yes, nou la nou poze anba gras Bondye, n ap gade piti piti. Yo, m pase nan kay la pou m salye nou. Ok, epi pou m pote yon ti konsèy pou nou. Ok. Konsèy la se kisa li ye? Pa janm abandone rèv ou. Ok? Pa janm abandone rèv ou. Lè l pi fè nwa se jou l pral jou. Se klè? Lè l pi fè nwa se jou l pral jou. Alò, m ap mande nou pou nou ret fokis nan tout sa ke nou bezwen reyalize nan lavi nou. Kwè nan tèt ou. Goumen pou sa nou kwè. Ok? Goumen pou sa nou kwè. Pa janm, pa janm bese lè bra nan sa n ap fè. Ok? Depi ke nou te gentan deside se sa nou gen pou n fè, se li menm pou nou fè. Lavi a pa fasil. Ya n konnen. Lavi a pa fasil. Men, ou menm ou sipoze pran yon liy. Ok? Pa janm dekouraje, pa janm dekouraje paske lavi a se yon konba. Depi ou abandone ou pèdi. Se klè. Depi ou abandone ou pèdi. Goumen, lite jiskaske souf ou koupe. Ok? Goumen, lite jiskaske souf ou koupe. Ou kapab wè, gen anpil moun ki p ap konprann sa m ap di an. Gen anpil moun ki fèt yo wè yo tou byen. Ou pa konn ki valè mizè paran w te pase. Enben ou menm, ou sipoze ret fokis pou rete pozitif, pou kapab jere bagay sa yo. Ok? Mwen renmen nou anpil guys, anpil love, anpil respè. Nou pa lwen pote bèl videyo pou nou sou chanèl la. E nan jou k ap vini yo, m gen pou m fè videyo pou m di nou men kisa m pral fè sou chanèl la. An atandan ke mwen jwe feyton sou li. E m te pase la pou m te ba nou ti konsèy sa. Alò, respè pou nou. Love, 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 bizou. Aktyèlman la mwen West Palm Beach, ok. Mwen nan pak West Palm Beach la. E m vin fè yon ti vizit la, ok. E m ap kite nou, m prale. Epi, a la pwochèn.